Se tèt a kiyès w ap manyen konsa? Hein? Tèt a kiyès w ap manyen konsa? Bon, tèt a timoun parèy ou. Di mwen non. Ban m di w yon bagay, granpa. A vle di la, depi maten w leve, ou pran yon radyo ou ouvri, se fè mizik. E mwen e vant an mwen. Kounye a, ke w lage m la. Kòman sa? Si m pa gen lajan? Si m pa gen lajan? Epi gade yon kay. Bon, si m t ap vin avè yon moun la, kounye a pou l t ap wè vye rad sa yo pran la konsa. Sa ou wè nan rad an, wi. M sot benyen, m sot nan jaden, m pandye rad yo la. Epi, depi maten m poko manje non. Ou poko manje? Non. Enben sa se pou ou. Se mizik sa m ap koute la. E m santi m alèz lè m ap koute l. Depi w leve, ou pran yon vye radyo, ou ouvri, koute yon pakèt vye mizik. Bon, èske sa w konprann nan mizik sa yo? Gade m, gade m. Sa k fè w pa chita pou w mete. Ou konn spò? Bagay de mizik l ap tande. Bon, mwen m sezi wi. Tande mizik, chita tande mizik. Chita tande mizik, mwen deyò a, la m pral brase. Lè fini m gen m rele manman m pou m di manman m sa w ap fè wi. Lè l voye lajan se achte vye radyo, achte vye bagay mete sou vye bagay memwa radyo sa, koute vye mizik. M ben konnen si w nan smòk. M gen m di manman m sa. Si, epi, gade, m pa pale ansanm avè w nenpòt ki jan. Gen koze mesye. Oh. Gade, ban m di w yon bagay, wè tounen m tounen la, m sipoze jwenn manje m manje, tande, m di w sa. Si w pa ka koute mizik, ou pa tande. Mesye, atè la pa gen bras non papa. On peyi menm ti jèn chita ladan men nou pap regle anyen, nou pa sou on myèt mesye gade. Yow! Menm lanati fè sa frè, ou pa anyen non nèg. On fucking vi G, m santi m ap viv on vye vi la. Yo, ou wè mwen menn. Avan m mouri fò m gran nèg. Mwen m deja gran nèg, menm lè m poko gen kòb men m gran nèg. Baz la bèl wi, sa gen la. Sa nou poze papa. Ay depi w toujou m bagay kontwòl ou, sak pase? Yo men ah. Grangou kap bat mwen anba konsa menm. Oh gran nèg ou ye manman w etazini baay ki bagay grangou sa menm. Manman m ki etazini e pa mwen non. Manman w ki etazini ta pou di sa monchè epi nou se lari a nou fè nou menm se timoun a di nou menm se timoun swa menm ou se timoun de fami. Alèz. E vre sa nou panse. Ou pa fè lari ou pa fè bagay bon mwen m konn son bras ou pote la. E vre? Enben mwen vini m vini la pou nou ede m jere yon bras la pou m manje. Paske depi maten m poko manje la. Jan nou wè m la. Yo, yo. Ann fon koze. Lè w pale de bras menm, gen kòb? Gen kòb? Bon, se nou k fè fon fason pou mwen. Paske nèg, depi maten m leve la bro. Yo pa gen kat chimen menn, lage bagay la nan baz mwen. Wi, m ap rive sou bagay la avè nou. Yo, m lakay la la menn, depi maten m leve. Lepè a pa janm fè anyen pou mwen manje, lè m mande lajan, li pa gen lajan. Mwen gen yon vye radyo, l ap plede fè son ladan. Depi leve se vye radyo sa menm. Baz la mande yon radyo vre. Non mwen, m pa ban nou manti. M ta vle vin ak radyo a la wi nèg. Men, si m vin ak li la konsa li p ap bon. Ou konprann sa m di nou? Se yon bagay pou nou fè. Sa w vle fè, sa w vle fè. Nèg la se yon lepè li pa konn anyen nan radyo. Bon m di w, radyo a e mwen ki konn jere radyo a pou misye, mwen k limen l. Radyo a depi li pran yon ti frap, yon ti soukous menm, l ap etèn. Ou konprann sa m di w? Kounye a la m pral pase la, m teke radyo a paske m sot anndan an la, m sot fè tchòbòl ak misye, m pral pase teke radyo a la, epi m ap vin chache nou, m ap di konsa, e bòs nou ye! Ou konprann sa m di nou? Epi n ap ba miche yon pri elve kote m konnen li pa ka peye paske li pa gen kòb, miche pa gen bras. Epi kounye a la, men n ap di konsa kòb la pa sou nou, se mwen k ap vin chache kòb la nan men nou. Gè, gè, gè. Nou konprann wi? Gè, gè, dan, dan, Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Yo, dan, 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 m ap jere sa. Pa gen pwoblèm non. Si w pa tounen, konnen nou ka koupe pou nou. Non monchè! Poze w mèt poze tèt frèt wi bro. M ap tounen sou nou wi. Kèt mesye! Ayayay! Kounye a la gen koze. Gade yon radyo m fin debranche, m achte yon radyo ou vini ou kraze radyo a. M kraze radyo? E pa vini m ap vini la ou pouse make m kounye a fè m pran radyo a. E pa espre m fè non. Ki frape? E pa espre m fè m di w. Mezanmi, Bon pa konnen nan radyo, m gade pou ou granpa. Byen Bon gade, sa w konnen nan radyo. Byen distrè mwen la. Ann ale. Ranje rapid non. Ranje, bòs radyo konnen mye. Mezanmi. Ban m, ban m, ban m. Men ou mèt chita la, bon men chache kèk bòs pou. Fè vit, fè vit, fè vit. Non, men ni ou mèt kenbe radyo bay. E pa sa m fè, ou pouse m ake moun. Fè vit, al chache, al chache, ale, ale, ale. E w ap pouse m. Bon mizik. Bay sa, m deja grangou deja, m pa konn anyen, kounye a w vin di sa. M kwè ou pa gen kòb pou nou, ou pa gen kòb pou yo manje. M ap al chache bòs la. Sèlman m ap al chache bòs la. On ti kwit M ap al chache. Depi piti a pa vini, m ap fè bra pou li. W ap di ou, m ap pase yon lajan wi. E mwen, misye fè twòp fwa, mesye. Eh, oh, la wi, jan mwen ap pale. Tout bagay gentan jere, tout bagay gentan jere, ann ale. Tout bagay gentan jere, mesye. Tout bagay jere. Sèlman ba michon byen elve kote li p ap ka peye. Ou konprann sa m di nou, pou nou ka achte li nan men. Ba michon bouda moun pou li, mwen jòt li fonksyone. Ban m di nou yon bagay. Depi a pa lougawou. Non, monchè. Tèt frèt! Tèt frèt, ann ale mesye! Lage, lage! Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Oubyen m pa konnen vre. E ka e pye an chape. Men depi tonbe se jan de bota li ye. Ay sa ka gate vre. Men nèg yo, mesye men radyo a. Wi. E kòman yon bagay sispèk konsa menn? Yo vin fè yon bagay. E jan nou deblake lakay mwen la. Bòs yo ye, bòs yo ye, yo ye. Bòs yo ye, granpa. Kòman bòs la? So, maestro ba li. M abitye mache ti vye radyo sa wa. E boule l boule li menm. Boule l boule. M te wè sa. Boule. Epi, ban m di w, w ap pale tankou se yon moun k ap tranble. Men non, mezanmi, nou debake lakay mwen konsa. Se mwen ki achte la, se mwen ki rete la. Epi radyo a, se radyo a pou te di pa an pàn wi papa. E kòman w ap pale a nou konsa menm? Men se radyo, ok, radyo a an pàn, se vre. N ap ranje l oubyen? W ap bezwen 5000 goud wi menn. 5000 goud? Apèn 100 goud mwen gen nan pòch mwen la. M pa gen anpil, m pa gen lajan. Ebyen vann sa granpa. Sa la lontan ou ka vann sa. Se pou gran don katye a ye menn. Vann sa. Mwen menm. E pa menm yo menm nan gen moun lòt bò a. Wi se misye. Yo bèdè mwen. Bon mezanmi, nan kisa m pran la? Gen pyès ki ka. Vann sa. Gen pyès ki ka bay. Vann sa granpa. Vann li? Wi. Poukisa pou m vann li la? Ou ka ranje pou 1000 goud la? Pou 1000 dola? 1000 dola? Tande, tande, tande. A yon nan vòlò. M ap pale avè w. Enben vòlò, moun sa yo ye. Wi, m ap pale avè w papa. Y ap pale avè misye l ap bèdè. Oh. M ba w 1000 goud pou ti rès la. 1000 goud? Bon an gate deja. E pou a mande w 1000 goud. Tout vòlè epi. Papa, nèg sa yo pa jwe non. Nèg sa yo pa jwe non papa. Si e pa pou misye non, pran pil kalòt la aprè. Nèg sa yo pa jwe non papa. Si m pa vòlè abitye ak piti a men. Mwen pou m vann li. Fin avè l nan tèt. Si e pa Mwen pou m vann li. Vann, vann. Vann, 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 vann. 1000 goud. Nou pa mache a lajan, voye piti a touche pou ou. Èske ou pral touche anvan tou? Li mèt ale. Kalo, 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 ale. Non, mwen ka retouche pou ou wi. M ap vini, m ap vini ak lajan li. Ay kenbe kreyòl la mwen la. Mezanmi. Ale, ale, ay touche ansanm ak parèy ou. On jan te ke lizi, tande papa. Epi lè l Wi patwon. Wi patwon. Ale. M ap vini granpapa, m ap vini. Mezanmi, pa t konnen si Kalo te nan gwoup gang. Mezanmi wo! Nou mouri nan Ayiti. Ou ap fèt wi. Ou ap fèt. E Kalo. Nenpòt sa, fò nou fè yon jan pou nou pran yon lòt nan men nou ankò wi. Pou nou wè si radyo a ka jwe. Bluetooth mode. Connected. Se bagay sa yo ke nou ap tande a? Bon, dakò. Se, an se, bagay sa pa janm gate vre. Hein, Kalo. Kalo, se ou k fè m sa? Ban m di w, sa k pase w? Ou pa se telefòn nan k ap jwe? Sa k pase w? Non, se a Kalo m pale. Telefòn nan k ap jwe, granpa. Ou pa se telefòn nan k ap jwe? Non, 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 gade, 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 nou mèt ale. Nou mèt ale. Mezanmi, adje, papa, wi. Papa, ale, sa ou tèt. Nou mèt pran nèt. Nou mèt pran. Non. Ou fè nou kado l, ou fè nou kado l. Nou mèt pran nèt. Ou ban nou l. Respè. Adje, papa, wi. Respè, wi, adje, papa, wi. Ok. Nou mèt ale. Ann ale. Ale. Adje. Mezanmi. Lè yon moun gen piton, mezanmi, fò w konnen ak kiyès l ap zanmi, wi. Mezanmi, gade nan kisa m pran jodi a.